Kouman fè a 30 dollars? Wout la m ap chache pou m al Jakmèl. Jakmèl. Se mo sa m pa vle di. Jakmèl, e non ki sou mwen. Kote w soti? Kamasi. Kamasi. Kote nèg k avè w yo? Nèg k avè m yo, m pa ta nèg. Pou kò m te ye. Lè m wè papa ta m plake bèje yo devan ti pòs la. Ankò di m Richemond arete lòt nèg yo ou menm ou sove. Richemond arete sèl nèg ki fè tatou sou mwen, li pa arete ankò. Richemond arete sèl nèg ki fè tatou sou mwen. Men kon ou menm tou pèsonèlman ou di lè Muscadin vin la ou pral ba l leta. Ou di konsa tout pèsonèl ou di tout pyès ou nan men leta. Te kwè di m tout pyès ou nan men leta. Tout pyès mwen nan men manman m. Non, e pa nan manman w, e nan men leta ou te di. E nan manman w, e nan manman w te di. Ou di manman w rele li la. Kot manman w soti? Men non manman. Misye di men non manman. E li ke kran. Moun ou di Richemond arete yo, kijan yo rele? Moun ki t ansanm avè w yo? Moun ki t ansanm avè m yo? Al fè w pran ti dlo mwen non m ka pale avè w. Moun ki te ansanm avèk ou yo. Moun ki te ansanm avèk ou yo, kijan yo rele? Di m non, moun ki t avè w yo, kijan yo rele? Dlo a pou fè m pale. Dlo a? Oh, gade pou wè, ou tèlman fè m fimen nan wout la. Menm bout kè fè mache. Kote w t ap prale egzak? Ka manman m. Kijan manman w rele? Manman m rele Lila, on bouzen li ye. On bouzen? Wi, li gen ti sou non Ivoz. Ki bò l ap travay? Li la mete Lila. Ki bò l ap travay? Jakmèl l ap travay, bouzen l ap fè. Li pa travay Okay ankò. Li pa travay Okay ankò? Konbyen moun ou touye deja? Pa touye yon grenn papa. Okay wi. Pa touye yon grenn. Ki bò w te abite Okay la? Anndan Kamasi, lè w rive sou pon li a bò chèl gaz la. Kote yo konn lave machin nan. Kote yo konn lave machin nan? Dòmi nan je m. Dòmi nan je w? Wi, dlo a m prese anba. M pa gen anyen, m pa gen pwen sou mwen menm si. Timoun yo ye. Hein? Pase mwen manman m fè. Te kwè di m kon pyès ou nan men lapolis. Hein? Te kwè di m pyès ou nan men lapolis. Kijan w rele? Valendy. Valendy kisa? Joseph. Joseph. Wi, se a ti papa m li ye. Men.